Conventina. Ok, Melchie Conventina. E sou de kesyon, e nou pral pale a yon gwo sipèsta la, yon gwo star, sipèsta menm m ka di. Conventina, bonsoir, kouman w ye? Bonsoir, m anfòm, gras a Dye. Fon ti bese volim radyo k bò kote w la silteplè. Attends. Boukante lapawòl. Alo? Wi, alo. Melchie Conventina, mèsi paske ou aksepte reponn kesyon nou aswè a. N ap prezante w, ou se youn nan pi gwo jwè foutbòl ke Ayiti pa janm konnen depi peyi sa ap jwe boul. Se vre ke nan seleksyon gason yo, nou wè de moun, men nan seleksyon feminin yo, de tout istwa Ayiti, yo poko janm wè yon volim foutbòl konsa. Dayè, ou sot pwouve sa dènyèman nan ti tounwa ki fèt nan peyi, nan Repiblik Dominikèn. E selon enfòmasyon ke m genyen, ou genlè nan tablo 10 pi gwo jwè fanm atravè lemond nan kategori pa w la. M espere ke m pa twonpe m, m pa twò fò nan foutbòl, men m chache de twa ti eleman de fòmasyon. Mèsi paske ou aksepte reponn kesyon n. Di nou kouman ou ye, èske ou toujou nan sant nan moman w ap pale la a avèk nou aswè a? Mwen toujou nan sant Kwadèboukè. E mwen anfòm. M eseye rete pozitif, menm si ke pwopo ke yo di yo enpe deranje m, bon, pa enpe, yo deranje m. E m panse ke fòk nou rete pozitif paske nan lavi gen sa. E nou rete pozitif paske m konnen, sitou an Ayiti, moun an Ayiti yo wè, yo pale, yo pa wè, yo pale. E m panse ke sa se pa yon bon, se pa yon bon, kòm yon mesaj pou nou menm paske Ayisyen plis, laplipa ladan yo plis, e akòde plis enpòtans avèk yon bagay ki move, yon bagay ki ka detwi moun, olye ke yon bagay ki enpòtan ki ka Ok, fè peyi a avanse. Moun k ap tande la gen dwa pa konprann. Ann eseye mete bagay la nan kontèks li. Men m ap mande w, gon ti bwi, gon radyo k ouvè bò kote w la, fè yon ti ekate l un tout petit peu, fè yon ti ekate radyo sa, paske bwi a rive vin jwenn nou la. Eseye fè yon jan pou ekate w de radyo sa k ouvè a pou nou silvouplè. Eseye fè sa. Eseye ekate w de radyo a. Ok, trè byen. E m ap mete l nan kontèks sa pou moun. Genyen yon videyo k ap sikile kote ke yo montre Melchie Conventina ansanm avèk Dadou Jean Bart ki se prezidan federasyon ayisyèn foutbòl lan, kote ke l ap entèvyouve w, l ap poze w kesyon e li mete men l sou epòl dwat ou. E genyen pandan semèn nan yon jounal anglè, se The Guardian, ki soti yon atik kote ke li akize e li klèman di ke Dadou Jean Bart ta patisipe nan kesyon vyole timoun ki nan sant lan e ta menm fè timoun sa yo fè avòtman eksetera. Jounal la di yon bann bagay ke mwen m pa pou releye, m pa, m ap, paske m ap mennen ti ankèt pa m tou. E gen de moun ki asimile kesyon a ou menm, kòmkwa se ta ou menm, paske se videyo w la k ap fè tou rezo sosyo yo. Èske w wè videyo sa a? Padon? Èske w wè videyo sa a k ap tounen sou tout rezo sosyo yo? A wi, mwen wè videyo a, e mwen wè kòmantè yo, mwen wè mesaj yo. Wi, mwen wè. Ok. Di mwen, kòman relasyon prezidan federasyon ye avèk timoun ki nan sant yo? Paske mwen, m vizite sant lan 2 fwa deja, mwen gade fonksyonman an. Kouman sa ye? Èske, di mwen, pale m de relasyon nou genyen avèk prezidan federasyon an, e kouman sa ye anndan sant lan? Bon, relasyon nou genyen avèk prezidan, se yon bagay ki trè senp. Li la antanke dirijan, antanke fòmatè e osi antanke pè. Se pa sèlman li la antanke dirijan ki ap gide nou pou nou di nou kisa pou nou fè, men li la, li konsidere nou, nou tout nèt kòm pitit li, paske tout sa li prè pou l fè pou pitit li, tankou ki pitit li ki fini nan inivèsite, ki fè gwo bagay, Se menm bagay la li ka rive pou nou tout tou, paske n ap viv nan yon peyi ki difisil. Li pa anvi ke nou rive pou nou ta fè fout feminen avanse plis. Se nan menm kontèks sa tou ke anpil moun gen dwa konfonn pasyon prezidan an ansanm avèk de zak sa yo ke yo akize l la ki se vyòl de minè ou bagay konsa. So, pou moun ki gen konprann e pou moun ki panse foutbòl, e pou moun ki konprann sansasyon jwèt la oudimwens feeling jwèt la, oubyen pasyon li pou jwèt la, ou ka konprann kisa ki fè prezidan pasyone konsa. Men se relasyon sa ki gen antre nou menm, se papa kòm pitit oudimwens dirijan. Li la pou gide nou vè avni nou, pou ke nou, li la pou ede nou tou pou nou kapab atenn objektif ke nou, ki se ale nan koup di mond, jwenn yon kontra, e, ke m ta di sa, kòmsi jwenn yon mwayen kòmsi pou nou fè mye ke jan nou te ye jodi a, pou ke nou arive swa atenn, nan, rive nan yon klèb aletranje, oudimwens, m pa konnen, li la kòmsi pèt pou ede nou nan sans sa, nan sans foutbòl. Ok, konbyen tan ou genyen depi w nan sant lan? Mwen gen 6 an. Ou gen 6 an depi w vin nan sant lan. Ki laj ou aktyèlman? Mwen gen 16 an. M pral gen 17 an. Ou pral gen, an out k ap vini la. Ou pral gen 17 an e deja ou se yon etwal briyant pou seleksyon nasyonal lan. Yo wè w k ap jwe. M kwè dènyèman ou te meyè bitè, se sa? Wi, m te meyè bitèz nan konpetisyon mwens de 20 an. Konbyen gòl ou fè? 14. Ou fè 14 gòl, se yon bagay ekstraòdinè an Repiblik Dominikèn. Èske 6 an ou genyen depi w nan sant lan, èske nou konn abitye pale nou youn lòt? Èske sa konn rive ke genyen de timoun ki pote plent de jan pwofesè yo oubyen fòmatè yo oubyen menm prezidan federasyon an konn eseye fè ti koze, kase ti pawòl nan zòrèy timoun yo? Èske nou konn tande de timoun k ap plenyen de sa? Pa gen timoun ki plenyen de sa jiskaprezan. Se sa k fè mwen plis, sa plis fè m mal. Si te kòmsi yon bagay kòmsi te gen labitid de repete, kòmsi moun ap kouri rimè avan, kòmsi lè m te nan chanm, m pa kwè paran m pa t kite m vin yon kote la tou. M te konn tande yon bagay konsa tou, paske anvan mwen paran m te voye m isi a, li te enfòme m de isi a, kijan èske m rantre de bòn men, èske m gen yon avni, kòmsi m pa p soti pi mal ke jan m te ye a. Paske mwen vin la vrèman piti e m pa kwè ke paran m t ap janm dakò lage m yon kote konsa tou, pou ta konnen ke pitit li a pral rantre nan de zak ki konsa. Depi lè ke mwen anndan, se pou la premyè fwa ke yon bagay rive konsa, se pou la premyè fwa ke yo di yon bagay konsa de sant lan, pou mwen pirifye tout ekwo sa depi lè m nan sant lan. Ok. E m poko janm gen yon jwez tou k ap plenyen de sa. Sa vle di ke bon. An prezans mwen. Jounal lan li pale de, bon, se vre ke jounal la poko janm di men sou ki moun vyòl la fèt. Yo poko janm di sou ki moun, e pa gen okenn moun ki di sa. Yo di ke, anfèt, li gade anonima, li pa vle non l site. Men, bon, sa a rete jiskaprezan sou baz rimè. Men di mwen, kouman nou fonksyone anndan sant lan? Manje nou, e sante nou, kouman sa ye? Ban m anbyans lan anndan an. Boukante lapawòl. M ap dekri yon jounen. Depi m ap dekri yon jounen, mwen menm anndan sant lan, se prèske menm bagay yo ki repete de jou an jou, men kòmsi ka gen ti varyant, kòmsi nan sant lan, swa n gen match, bon, anvan kowonaviris lan, avan maladi sa, swa n gen match, oudimwens swa n gen repo. Men m pral esplike w yon jounen nou anndan yon chan ki kòmsi ki fè de swit an swit, yon bagay ki dewoule. Pou kounya la, nou antrene yon fwa pa jou. Gen timoun ki chwazi antrene de fwa pa jou. Ok? De, pa kategori. E nan moman sa yo la, yo fè plis antrènman pou ke nou kapab chanje dè zide. Nou leve a, swa, sa depan de gwoup la, a lè l gen antrènman. Swa nou leve a 5 è oubyen 6 è pou ke nou al antrene. Aprè antrènman, se al benyen, oudimwens nou al manje, aprè nou vin benyen. Answit, sa ki gen laptop, al nan laptop yo. E sa ki gen telefòn, met nan telefòn yo. E n ap bay blag sou lakou a, jwe antre nou, paske nou fèmen, paske moun pa antre, moun pa soti kote nou ye a jiska kote nou ye a isi a. Annapre, n al manje a midi. Bon, pa vrèman midi, nou manje isi a swa 1 è oubyen 2 zè. E li raman pou manje a kwit a midi, paske li enpe difisil. Nou ka konprann sa. Answit, apre manje midi a, si gen match ankò, n ale, si gen antrènman, sa depan de gwoup la ankò. N al antrene nan apre midi. Aswè nou manje a 8 è, annapre, nou vin nan chanm nou ankò, yo balanse pou nou, Nou gade fim, nou gade seri, sa k gen laptop, nou bay blag, nou fè lè a pou n ka dòmi, pou n ka redemare yon lòt jounen ankò. Vwala. E kesyon sante, èske gen medsen, gen enfimyè? Wi. Pou swen, si gen nan nou ki frape, gen yon doktè venezuelyen ki la, ki rele Jesus, ansanm avèk yon lòt doktè ayisyen ki la ansanm avèk nou. Se de kine ke yo ye, ki la ansanm avèk nou. Dènyèman, yo te repwoche prezidan federasyon an paske li t al mennen ti medam yo nan pisin. Yo te konstate timoun yo te nan pisin nan yon otèl sou Tabar la. Èske w te la? Èske w te okouran de sa? Non, le pli souvan se timoun ki gen pwoblèm ki ale. Bon, m pa konnen, sa gen dwa, se pa premye fwa ke prezidan kon, se pa premye fwa kòmsi timoun yo konn al nan pisin, yo konn ale avèk kine yo tou, pou yo al fè, kijan m ta di sa, mo a echape m. Se kòmsi pou jis kòmsi gen pwoblèm nan jenou, pou kòmsi ale nan pisin nan pou fè de mouvman, pou ki kòmsi sa ap ede yo pou rekiperasyon tou. Paske nou pa gen liks sa nan ranch lan, e nou jwenn yon kote kòmsi ki. Non, lè w di pa gen liks sa, èske timoun yo pa konn al nan bal menm? Dènyèman m raple m te gen yon djakout. Nan bal, mwen pale w liks kòmsi pa gen pisin nan sant lan. Non, yo di m dènyèman, bon, tout moun ki bezwen wè Coventina, yo ka gade l sou Tripotay Lakay, jisteman se foto sa a. Men yo di m ke timoun yo konn ale nan dot pwogram, a la plaj, Decameroun, etsetera. Nou pa nan tout pwogram. Si gon okazyon ki prezante, nou an vakans, yo chwazi mennen nou kote pou n al enjoy nou, di mwens yo pwograme yon bagay pou nou. Ok. Men èske ou menm nan sant lan, ou gen libète pou soti, sa vle di sa ka rive gon lè, ou di moun yo, bon, w ap deplase, ou pral wè yon fanmi w, ou pral wè tèl zanmi w, etsetera. Sa konn rive? Sa konn rive an ka dijans. E mwen m pa yon moun ki kòmsi renmen soti tou. Se sa k fè m pa twò gen pwoblèm sa avè m, paske mwen m pa twò gen moun ki renmen soti. Non, mwen m ap pale d'une manière générale, pa fòseman pou ou, men d'une manière générale. D'une manière générale, e sa depan de timoun nan. E anvan yo voye ale tou, yo rele paran l, yo mande paran l èske se vre, yo fè yon lese pale, yo mande kilè l ap tounen, yo fè yon lese pale pou dat, jiskaske l tounen. Yo fè yon lese pale, yo fè yon lese pase pou li, pou apre pou l tounen. E si l ta tounen apre dat sa tou, yo gen yon sanksyon ke y ap pran kont li, paske yo te ba l yon lè pou l antre, yon lè de depa. Èske timoun nan gen dwa avèk de vizit, moun ka vin wè l anndan an, nenpòt moun ka vin wè l? Pa nenpòt moun ki ka vin wè l. Mwen se se yon moun ki manm nan fanmi l oubyen kòmsi yon moun ki pwòch li, men pa nenpòt ki moun. Paske sekirite yo ki isi a tou, yo menm yo idantifye moun ki vin wè timoun yo plis tou avèk moun kòmsi moun ki lye parantalman avèk timoun yo ki vin wè yo. Si moun pa ka vin wè yon timoun anndan an e ta genyen yon jèn fi. Si se pa tout moun. Wi, si se pa tout moun, kòman pa egzanp yon jèn fi k anndan an ka fè rive ansent? Bon, m poze tèt mwen kesyon an e pou mwen se yon bagay ki enposib. Se yon bagay ki enposib. Non, n ap reprann. Ou di ou poze tèt ou kesyon, sa vle di ou poze tèt ou kesyon kijan fè sa rive tou. Wi, sa vle di selon ou menm kijan fè sa rive? Mwen, pou mwen, se yon bagay ki enposib. Pou mwen, se yon bagay ki enposib pou yon jèn fi, pou l ta anndan sant lan, pou l ta ansent. Wi. Pou mwen, se yon bagay ki enposib. Paske, nou menm, dirijan yo, apa de coach yo ki la, ankadrè yo oubyen ankadrez yo, ki ankadrè yo dòmi avèk mesye yo, ankadrez yo dòmi ansanm avèk medam yo. Moun k ap travay nan biwo federal yo, lè l, e kòmsi lè w fin travay de, m pa chonje de 11 è, m pa konnen a de lè kòmsi moun yo ap vini yo vin travay la, oubyen 8 è, m pa konnen. Lè yo fini, yo al, yo rantre lakay yo. E kòmsi sou lakou a, sou lakou a gen anpil sikilasyon antre sekirite yo avèk dirijan, moun kòmsi ki gen je sou kategori ke li pran an chaj la. E answit, lè pou kòmsi pou nou al dòmi, e pou fèmen pòt la, yo gade si tout moun nèt ki la. Nou gon lè pou nou fèmen pòt nou, tankou nou menm ki isi a la, tankou nou avèk ti mesye yo la. Dè ke l fè 8 è, nou pase 7 è, m pa konnen, apre nou fin manje, nou fin fè yon ti tan deyò a, nou fin bay blag, tande mizik, danse. An apre yo fèmen baryè a, yo gade si tout moun la, yo fèmen baryè a. E se kòmsi gon yon staff de timoun ki rete k ap bay blag la. M pa di kòmsi dirijan an li nan mitan nou, men kanmenm li rete a yon distans pou l ka gen yon zye sou nou. Bon, e m pral poze w de kesyon kriyèl la, paske an règ jeneral, yo akize on moun, e mwen m ap mande m poukisa volim mechanste sa a, lè kòmsi gen de moun ki mete foto, foto Melchie Conventina. E n ap tande l la, en, yon timoun gen 17 an, gad kapasite a, gad nivo a, se yon bagay ekstraòdinè. Kòmsi nan, an Ayiti, moun detwi moun avèk yon fasilite. Sepandan, ban m mande w sa, si timoun nan pa soti anndan an, kisa k eksplike yon timoun k ap jwe foutbòl, li fè tout tan l prèske anndan an, epi, dwòl de koyensidans, ou tande li pèdi vijinite l? Se menm kesyon, men se yon lòt fòm. Nan ti koze nou fè youn ak lòt, èske se lè n fè ti soti an, n al jwenn ti mennaj deyò a, antre ou menm avè m, e kouman sa fèt? Sa yo eksplike w menm pou yo rive nan nivo sa a? E, jan m sot di n deja, ankadre yo pa la sèlman pou yo, ankadre yo pa la sèlman pou yo dòmi ansanm avèk nou. E yo la kòmsi tou pou yo di nou e ki danje ki genyen nan yon rapò seksyèl ant yon fi e yon gason. Yo pa pale de sa avèk timoun. Alo, alo, alo? Alo, alo? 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 Wi, m tande w kounya. M tande w kounya. Alo? Nou pa tande w byen. Ok, ou tande? Wi, m resevwa w trè byen kounya. Ok, m di ke ankadrè oubyen ankadrez yo pa sèlman la pou yo vin dòmi la ansanm avèk nou. Se moun ki la kòmsi ki pou gide nou tou sou, kòman m ta di sa, sou kò nou tou. Paske yo pa pale sa ansanm avèk timoun ki pi piti yo, tankou timoun ki gen 12, 13, m pa konnen ki kòmsi, oubyen timoun ki gen 9 an, paske gen pi piti la toujou. Yo ap pran kòmsi chans sa la de sa ansanm avèk yo. Men y ap pale de sa lajman avèk moun, medam ki pi gran yo, mesye ki pi gran yo, pou yo di ki danje sa genyen. E si toutfwa nan nou menm ki pa gen mennaj, e nou konnen fòk nou gen mennaj, fòk nou gen mennaj, e alò, toutfwa kòmsi nou ta bezwen gen relasyon seksyèl, yo toujou di nou fòk nou itilize prezèvatif pou medam ki pi gran yo. Yo pa abòde sijè sa avèk timoun ki pi piti yo, paske li poko lè pou kòmsi pou abòde l ansanm avèk nou. M panse ke si yon timoun ta pèdi vijinite l, se swa li gen mennaj li lakay li, swa li te pèdi vijinite l deja, ou dimwens lè li menm li al an vakans lakay li. Li gen dwa fè kòmsi l al nan plezi li menm. Bon, m pa konnen. Ah ok, sa vle di ke lè nou ale an vakans nou gaye, ou al kote w vle. Lè nou ale an vakans, n ale lakay nou, pa gaye. Non, lè m di w gaye a, sa vle di ke se vakans, ou al lakay ou pou 2 oubyen 3 semèn, epi w fè sa w vle, ou pa depann de sant lan ankò. Kòman ou pa depann de sant lan? Ou depann de sant lan. Se kòmsi w al lakay ou, w al lakay ou, ou tounen, epi tou yo vin, yo twouve w biza. Se nòmalman kòmsi pou mande w sa k pase. Se kòmsi w al lakay ou la, ou te nòmal. Non, lè m di w al lakay ou a, sa vle di ke tout aktivite w ap mennen pandan vakans lan, oke, sant lan pa gen anyen a wè a kesyon sa yo. Se sa m vle di. Non, w lakay ou, sant lan pa gen kòmsi yon zye l gen sou ou, men kanmenm, ou menm pèsonèlman, ou konnen ke ou gen yon fòm pou kenbe, ou gen kòmsi yon liy pou kenbe tou. De dènyè kesyon, e bon, ou konnen nou se jounalis, sa vle di ke n ap jwenn enfòmasyon yo depi n bezwen yo. Èske w te okouran ke te genyen yon jwez ki ta pral jwe konpetisyon e malerezman li te ansent e li te oblije fè avòtman? Ou te okouran de sa? Non, premye fwa m tande pawòl konsa. Ou toujou nan sant lan? Wi. Enben oke. Demen si Dye ve m ap repoze w kesyon ankò. Kòm gen anpil moun k ap koute emisyon an, gen de timoun ki nan sant lan. Oke. Jodi a, nou menm k anndan sant lan, lè n tande pa egzanp yo akize prezidan federasyon an kòm nèg k ap vyole adolesant, kisa nou menm nou di tèt nou? E nou menm, nou di ke moun yo pa respekte imaj nou, paske mwen m pa gen pwoblèm, kòmsi, ok, yo kòmsi yo akize sant lan, ok, vin avèk prèv, vin avèk kisa w genyen pou akize sant lan. Di yon bagay, kòmsi jistifye kisa w di a. Pa gen moun ki di ke an Ayiti tout moun pafè, ou dimwens kòmsi ke pa gen yon bagay ki ta ka tounen mal. Men m pa di kòmsi sa fèt isi a. Men kanmenm, si kòmsi yo di sa, fòk yo jistifye kisa yo di a. Sa vrèman moun pèdi, moun vrèman deranje nou. kòm jèn, paske nou menm nou gen yon fanmi, nou gen fanmi, e lè fanmi m tande sa, se apèl sou apèl. Se apèl sou apèl. Ou konprann? Paske se paran yo, yo enkyete. E m panse ke tou, se pa sèlman rimè kòmsi moun nan lari yo kòmsi ki ap boulvèse nou, men kòmsi moun lakay nou tou, moun lakay nou tou kòmsi pou sa yo tande de sant lan, yo bay sa. Yo boulvèse tou pou nou menm. Kòmsi nou gen pitit nou la, kòman w ta fè kòmsi ou pa fè, ou gen pitit? Wi. Ou gen pitit. Ok, ou gen pitit. Ou ta gen pitit ou anndan ranch Kwadèboukè. On egzanp. Ou ta gen pitit ou anndan ranch Kwadèboukè. E ou tande yon bagay konsa. Ou pa t ap rele pitit ou pou poze l kesyon? Ou di mwen si ou ta gen yon timoun, ta E èske tifi, kòm ou di m gen ti gason tou, èske tifi a ti gason yo menm kote? Non. Sa pa enposib. Yo pa menm kote. Non, nou pa menm kote. Antouka, sa vrèman enposib paske nou menm nou gen yon imaj ki n ap kenbe. E nou menm nou gen yon rèv, se fiti peyi a ye, se avni, se avni fanmi nou ke nou ye. E m panse ke e ale bò lakay nou, epi tou pou jan de rimè sa yo ap sikile kòmsi pou ap tande l, m pa kwè sa fè nou byen ditou. Ditou, ditou, ditou. E sa vrèman deranje nou. Paske pou menm moun k ap di, bravo Ayiti, ann ale Ayiti, men medam nou yo, men mesye nou yo, de bagay konsa, e tou menm bouch sa yo, laplipa lè, menm bouch sa yo ankò, k ap di de vye pwopo sou nou, k ap kòmsi desann imaj nou, pase kòmsi imaj nou anba pye. E m twouve sa se yon bagay ki mande reflechi. E se yon bagay kòmsi pou moun yo reflechi sou li anpil, pou ke yo panse a konstwi ke detwi. Èske gen jounalis etranje ki te konn vin nan sant lan, vin poze nou kesyon? Sou sa? Sou tout kalite bagay. E gen jounalis aletranje ki vini, kòmsi ki poze nou kesyon, kòmsi ayisyen parèy nou, se kòm mwen menm konn ap fè entèvyou avèk lòt ayisyen ki swa a Miami, e le pli souvan se plis a Miami, kòmsi lè m nan konpetisyon, m nan konpetisyon. Kòmsi gen lòt jounalis kòmsi ann Ayiti ki konn vini anndan ranch lan, kòmsi lè gon bagay espesyal, lè gon vwayaj, lè gon bagay ki espesyal. Bon, ou konprann, m pa bezwen di tout bagay, lè gon bagay ki espesyal ki pase anndan ranch lan, yo vin filme, Tele Ginen, tou sa, yo vin filme. Ok. Gen, mwen gen yon moun la ki di l konnen w trè byen. E l di ke ou pa bay verite sou laj ou. Ou gen plis laj ke sa. Bon, depi moun nan ka pwouve sa l di a, e paske ayisyen, m panse ke si gen moun ki te wè m, bon, lè m te fèk vin isi a, yo te kwè se prezidan Batilé ki te Messi a, paske m te twò piti. Alò m panse ke devlopman m, ou di mwens karaktè vizaj mwen, oubyen karaktè fizik mwen, deranje moun kòmsi sou pèfòmans ke m ap bay e sou laj mwen. Ok. Ou gen rezidans, ou gen rezidans amerikèn? An? Ou gen rezidans amerikèn? Si m gen rezidans amerikèn? Wi, m kwè sa. Wi, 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 wi. Ou, apa w di ou kwè sa? Wi, paske li pral ekspire trè byento, l ap ekspire an 2021. Sa vle di ou gen rezidans amerikèn? Wi. Ok. Antouka, e, bon, bon. M gen rezidans ameriken. Non, m pa gen rezidans ameriken. M gen viza ameriken, padon. An, ou pa gen rezidans, ou gen viza ameriken? Wi, wi, viza m gen. Ok. E ni manman w ni papa w, yo konn vwayaje tou? E papa m mouri, manman m ki vwayaje. Ok. Antouka, e mèsi anpil Conventina. Nou pral pale a yon dezyèm moun. Mèsi anpil Conventina, a byento. Dakò, bye. Vwala. E bon, dosye a yon ti jan konplike. E yo ban nou nimewo yon lòt moun pou nou rele. Nou pral eseye gade pou nou wè si l ap rele tou. E si l ap vle pale, n ap pran yon ti poz. Dosye sa yon ti jan konplike. N ap pran yon poz kèlke segonn, n ap tounen.